anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Mesye Jonas. Mesye Jonas. Regardez autour de vous. Vous voyez une équipe très solide. Les caméramans, les musiciens, porteuses de fleurs. C'est un jour spécial. Hier, c'était l'anniversaire de votre mariage, pa vre? Jodi a, se vandredi, dimanche, ce sera l'anniversaire de naissance, pa vre? Sa vle di ke yo fè de kabès. Sa vle di ke nou pa kapab rete de bwa kwaze, se pou youn dè rezon madanm ou anchaje tout ekip ou wè la, an gran plan se madanm ou dèyè. Sa vle di ke li tèlman damou, li tèlman renmen, li tyen a ce que pou jou an pase, se pa li menm sèlman k ap fete, men pliske ou menm li pa t ap ka fete anivèsè maryaj li san ou menm. E ou se yon poto mitan anndan maryaj lan, se pou sèt rezon n ap fè plas a madam Jonas! Madam Jonas! Madam Jonas! Waw! Rasire cheri! Rasire cheri, fè tout sa w konnen. Waw! Kameramann nan pa wè! Kameramann nan pa wè! Waw! Bon. Rezon se ke, rezon se ke, rezon se ke, bizou a konn poukisa l fèt konsa? Paske yè, se lanivèsè de maryaj de 2 ti bijou sa yo. Piske se un jour spécial, yon maryaj pa yon jwèt. Jonas se yon moun trè espesyal. Le nom de Jonas ne vient pas comme ça, au hasard. Li gen yon gran siyifikasyon. Men se pa nenpòt ki ki pou bay non Jonas siyifikasyon li dwe genyen an. Tande sa. Jour après jour, ton sourire illumine ma vie. Se pa mwen ki pale, se la. Où que je sois, c'est avec toi que je me sens en harmonie. Nos moments partagés sont des précieux trésors infinis. Amour et tendresse de ton regard, je les vois fleurir. Sous le ciel étoilé, nos cœurs battent à l'unisson. Sous le doux clair, en toi ma passion infinie, précieux, notre amour est une douce chanson. Lointain horizon, ensemble nous irons main dans la main vers notre destin glorieux, ensemble pour toujours. Yon lòt animatris? Ensemble pour toujours dans nos cœurs, réunissant nos souvenirs les plus inoubliables. Trouvons bon port pour mieux gagner nos bouquets de la plus grande délicatesse. Cher Jonas, aujourd'hui, à l'occasion de notre anniversaire de mariage, je souhaite exprimer toute ma gratitude pour les années que nous avons partagées. Chaque instant à tes côtés est un cadeau précieux que je chéris profondément chaque jour. Tu es non seulement mon mari, mais tu es pour moi un protecteur, mais aussi mon meilleur ami et mon âme sœur. Avec toi, j'ai trouvé un amour qui transcende les mots et qui m'inspire chaque jour. Que notre amour continue à grandir et s'épanouir au fil des années à venir. Je suis reconnaissante pour notre passé, excitée pour notre précieux présent, en plein d'espoir pour que notre avenir ensemble, je t'aime plus que tout le monde. C'est la parole de Madame Jonas. Il y en a d'autres. Se moman pa yo. Kite l pale, kite kè l pale. Mon amour, aujourd'hui, je célèbre avec ma joie une immense ton anniversaire chaque jour, chaque année à tes côtés est un privilège, est une bénédiction. Ta gentillesse, ton soutien inébranlable à ton amour font de chaque jour une aventure merveilleuse. Alors, toutes ces paroles viennent au fond du cœur de Madame Jonas. Alors, juste pour vous dire, joyeux anniversaire, Monsieur Jonas. Je t'aime pour toujours. Adieu, Madame Jonas. E tout sa, tout pawòl sa yo, tout pawòl, ok, tout pawòl sa yo, nou ap tande la, tout eksprime nan mizik n ap tande la. S on mizik Madam Jonas peye fè, li peye anpil kòb avyon pou l ale e pou l vini. S on albòm li gentan fè. Se vwa l k ap chante, rafine, pou jis pou di a mesye Jonas li renmen l anpil. Alò, de ce fait, nou a Kamejou, c'est un moment spécial. Monsieur Jonas est un vrai collaborateur. Il est toujours soucieux de ses franches collaborations. Sa vle di ke nan lab lan, li pa sèlman yon anplwaye. Malgre li an konje, nou wè sa, li toujou pase pou l wè kòman travay li fèt, kòman li, s on nèg ki gen yon gran responsablite. Lè madanm li ap di l, bò kote l, li santi l byen, li santi yon zanmi, li santi yon dous amoni pafèt antre yo, li konprann l ap eksprime sa l di an. E nou menm nan lab lan tou, nou ka konprann. Lè Jonas pa la, tout moun ap pale. Men depi Jonas vini, les points sur les i. Pa vre? De ce fait, Jeff, e w ap ba nou yon nòt de dete. M konnen ke li pa osi fasil, men kèlkeswa sa w ba nou an, n ap pran l. Degaje w, degaje w, kèlkeswa sa w ba nou, kèlkeswa jan w ba nou l, n ap pran l. Alò, nou pral apresye Mesye Jeff pou yon mòso espesyal pou di a Mesye Jonas kòman ke lab la renmen l anpil, Kamejou renmen l anpil, jan madanm li renmen l anpil, e se youn nan gran erè ki fèt jodi an, Deborah pa la. Ah, Deborah pa la. Deborah ta dwe chita la pou l ta wè kòman manman l ap onore papa l. Ok. apresye, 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 apresye. Fòk nou vrèman apresye mesye Jeff. Malgre li pa t fè repetisyon pou sa, li pa t konnen li ta bay yon nòt de gete konsa, men li remarye moun yo ankò, li ba w mizik maryaj. Sa mande yon apresyasyon de pli. Jiska prezan, m ap di nou byenveni ankò, paske nou jèn. Bienvenue au monde des mariés, c'est un très beau monde. E nou konnen ke aprè yon pil emosyon konsa, san ke mesye Jonas pa t atann, m wè l ap vòlè yon ti koudèy, l ap gade agoch, l ap gade, li di, sa k ap pase la? Sa k ap pase la? Men konplo pi rèd pase wonga. Malgre Vanessa rele l pou l vin montre l pa vle rete. Men konplo pi fò pase wonga. E nou konnen se yon jou espesyal pou li. Li gen kèlke mo li ta renmen di. Malgre nou pran l pa sipriz, men m konnen kanmenm l ap di yon bagay. Pandan ke vwa madanm li ap woule anba, men Jeff, m konnen l ap di kèlke choz. Alò m ap chita pou m ka tande. Il y aura des larmes, il y aura des larmes. Bonsoir. Bonsoir chérie, bonsoir. Bonsoir ADM, bonsoir tout kolaboratè, kolaboratris ki fè pati de staff Lab lan ki toujou ap kolabore ansanm avèk mwen. E Vanessa. Sitirèz. Vanessa. Vanessa sitirèz. M pap di anyen, Vanessa. E ankò yon fwa cheri, ou konnen m renmen w. E depi semèn nan, m sispèk gon bagay w ap fè anba anba. De tanzantan yon ti sòti, kote w ye la, m ap vini. Kote w ye la, lopital la m ye. Men tout rad li se love. Se te sa w te sere, ki te fè mwen. E 4 an pli ta, aprè nou fin marye, e jodi a m santi mwen fyè e m kontan. Nou toujou ansanm, n ap viv. Sèl sa ki yon ti pe manke mwen se paske Deborah pa la pou l ap chante mizik sa. Paske Deborah konn mizik lan e mwen menm m potko okouran de li. E sa ke m ka ajoute tou senpleman se mèsi, mèsi pa sifi pou mwen di w. E mèsi pa sifi pou mwen di tout ekip lan ki toujou ap sipòte m nan travay la, ki toujou ap kolabore ansanm avèk mwen. E jan Adèle t ap di an, nou ankò jèn nan mond marye a. M panse trè byento Vanessa Marcellus e lòt ankò ap rejwenn nou. E n ap kontinye kwè Bondye e priye Bondye pou li kapab kenbe nou nan liy sa a e ke nou kapab yon modèl pou sila yo k ap vini nan zòn sa a. E mèsi a tout ekip lan ankò. E mwen rekonesan anvè nou paske menm lòske m pa la, nou toujou fè maksimòm efò pou nou bay rezilta ke y ap tann de lopital. M vrèman emu, Miss Vanessa, m p ap ba w manti, ou pa zanmi m. Ou te zanmi m, ou te ka di m, ret anndan wi, nou pral fè yon sipriz. Menm lè m pa t konnen, men menm ankò, m ap fè rapò m, ou bare m, mesye Jonas, chita fè rapò, chita fè rapò. Ou kenbe m, ou mete m nan prizon, e depi maten w ap fawouche m pou mizik mwen pa. E bon, de tout fason m renmen sa. Mèsi, cheri. 4 ans de mariage, se pa 4 jou, se pa 4 mwa. Yo toujou rele moman sa, se yon nòs lisir. Yon nòs lisir, se yon nòs fabrike pa dè zabèy ki vrèman trè delikatès. Jis pou anbeli le nombre d'années ke moun yo vécu ansanm. Mwen kwè ke aprè yon efò ekstraòdinè madam Jonas fè, m konnen w ap di cheri, m konnen w ap pale lontan nan pawòl la, men ou itilize yon lòt vwa. Alò nou ba ou kèlke minit, jis pou di, m konnen ou pa ka pale, Jonas nan lang ou, m konnen tout bagay. Paske gen yon otè fransè ki chante, li di konsa, Cheri, lè m san ou, mwen kapab dirije lemonn, men lè w devan m m tankou yon pay, nenpòt van ka pote m ale. Alò, m konnen jodi a se nan kondisyon sa ou ye. Di kèlke choz. Fòse, fòse, ranmase fòs ou pou pale. Wi. Mèsi ankò yon fwa. M ap pran le swen pou m remèsye tout moun mwen yo m te mande èd yo, kòmsi m pa laborantin men kòmsi m te sa, paske m gen dwa vin la, m bay blag ansanm avèk tout ekip la nenpòt jan. M remèsye Vanessa, Jeff, paske m te vrèman nan kò, byen ke se yon bagay a lenpwovis, men kanmenm yo fè le meyè de yo menm. M vrèman rekonesan anvè yo, m di nou mèsi ankò. E m remèsye Aydins, pase li se yon vrèman yon enfatigab. M annèk rele l, m te gen yon lòt moun ki t ap vin fè sa pou mwen, moun nan di m li pa kapab, m annèk di l sa, epi li kite tout aktivite li, li vini. Sa fè cho o kè. M vrèman remèsye w pou sa Aydens. E tou, m ap fè nou, m renmen mari m, mari m konnen m renmen l tou. Men m vle fè lòt moun wè ke kòman m renmen mari m. Lanmou sa m gen pou li a, m pa vle kenbe l pou mwen sèlman lakay mwen, m vle montre lòt moun tou kòman ke mwen renmen mari m. M renmen l anpil anpil, se zanmi m. Bagay mwen, nou pa ka viv ansanm, men nou pa ka viv san lòt. M renmen l anpil anpil anpil. Sa m toujou di sa e nèg mizè m li ye. E n ap vyeyi konsa. M toujou priye Bondye pou ba nou fòs paske depi se lòm ou ye ka toujou gen ti diferans antre nou men lè nou damou nou damou tout bon. Mèsi, mèsi, mèsi. Paske nou santi ke, nou santi ke pawòl sa yo, e pawòl sa yo soti nan kè l. Pawòl sa yo soti nan kè l. E Jonas, si w ap wè ke se pa sèlman Vanessa ki se yon sitirèz, Jeff ladan tou. Ou site non Jeff. Ou site non Jeff. Ou site non Jeff. E nou di tout moun mèsi ki te patisipe nan gran selebrasyon sa a. M pa konnen si gen yon moun nan Lablan, si gen yon moun nan Lablan ki vle di kèlke choz. Vanessa ap jayi lanmou. E Dina ap jayi flè. E Mercedes. Wè, Marceau ap pale. E mwen kwè ke, m pa kwè ke gen tan, si te gen tan, nou gen yon atis la ki t ap chame nou ankò pa yon mòso, nou san estri, men mesye kameramann nan, li pral deplase. M pa konnen si l ap pale an chantan, men n ap fè plas a Marceau, si l ap pale an chantan. W ap danse ou menm? M pa bezwen anpil pawòl non. M swete yo long vi pou Bondye toujou kenbe yo. Pou Bondye toujou kenbe yo nan Nan lanmou yo. Nan lanmou yo, pou yo grandi pitit yo nan lanmou yo, paske yo jèn. Epi pou nou priye pou yo tou, paske yo jèn. Dakò. San lapriyè, m pa kapab fè anyen ki bon. Se byen. E tou senpleman, rès ti moman k rete a, se pou nou remèsye e felisite tout moun. Jeff, felisitasyon pou les bonnes notes, paske pa gen fèt san mizik. Erezman, Jeff te la avèk sax li ki t ap chame tout moun. E annik tande mizik lan, tout moun anlè, tout moun sou kote, tout moun wè gon evenman k ap fèt nan laboratwa. E sa fè se pa o aza ke l ye, nou tout deyò a, jis pou nou kapab make jou sa. Mwen kwè ke dimanch, se jou anivèsè la. M swete ke dimanch, misye ap gen yon bèl moman, m pa konnen, w ap achte yon pisin pou envite tout dam la pou n al benyen ansanm e lakay ou, pa m sede sou do. Se sa, wi, ap sèlman fè sa. Wi, n ap fè sa wi, si nou vle nou ka veye ansanm. Antou, kameramann, merci beaucoup. Mizisyen, merci beaucoup. Madam Jonas, bonne vie à deux. Ke Bondye kontinye beni, jete benediksyon sou gwoup lan. E trè byento, pou n ba w yon ti bèl. Amen. Mèsi. Kòm Maso di konsa, fòk nou toujou priye. Pou n tèmine, n ap mande Miss Mildred Oba pou vin priye pou nou. Avans la, Oba. Céleste Père en Jésus-Christ, nou beni non w, nou louwe w, nou egzalte w, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou konpasyon w. Nou di w mèsi, Seyè, pou sa k sot fèt la, Seyè. Nou konnen ke se pa sèlman nou menm ki rejwi, men ou menm tou, Seyè, ou rejwi paske, Seyè, avan tout bagay, ou se lanmou. Alò, piske ou se lanmou, ou etabli lanmou, Seyè, sou tè sa, e ou mete nou pou n viv, Seyè, nan lanmou. E mèsi pou koup sa, Seyè, ou te fè rankontre, e mentnan y ap fete 4 è de maryaj, ki pa 4 jou, ki pa 4 mwa, men se 4 an ke yo pase ansanm. N ap mande w, silvouplè, Seyè, kontinye beni yo. Yo p ap wè sèlman 4 an sa, men y ap wè plizyè lòt, e plizyè lòt sa yo, Seyè, ap pote fwi. N ap mande w beni yo, Seyè, beni chak moun, Seyè, ki te dakò patisipe nan evènman sa. Beni chak moun endistenkteman, Bondye. N ap mande w beni fwaye sa, beni yo, beni pitit yo, jete benediksyon an abondans sou yo. E aprè, Seyè, yo gen pou yo remèsye w paske w fè de gran choz pou yo. Nou konte sou ou, o non de Jezi Kri k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Wi. Kiyès ki te di madan pastè nan lab lan? Non, ah bon wi. Ok, la se Oba. Ok. Mentnan, malerezman. Lakay li pral debouche. Lakay li pral debouche. Nou gen randevou pou n al fè chanpay la yon lòt kote, se pa isit la, ansanm avèk tout ekip la. Mèsi. Wi, n ap pran tout priz e lab lan pase nan do mesye e madam Jonas pou n kapab fè kèlke priz de vi. Kèlke priz de vi. Jeff, nèg sak san vin non men.